tout moun, kòman nou ye? Jodi an se pa Edmond Melida ki lakay nou, se Dadou Boutique ki rantre lakay nou. Jodi an mwen vini avèk videyo sa, se yon videyo de pwomosyon. Nou konnen kòm mwen konn di nou deja, mwen gen yon paj Facebook sou nèt la ki se Dadou Boutique. Jodi an m vle vin prezante nou kèk pwodui nan boutik mwen an. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki toujou la ap swiv mwen, tout moun ki toujou ap ankouraje m, tout moun ki toujou nan live mwen yo, tout moun ki ta renmen chanèl mwen an pwogrese, tout moun ki vle ede mwen, yon gran mèsi, tout moun ki abòne, ou menm ki pral abòne kounya, yon gran mèsi. E m ap di w, ou menm ki se gason, pwodui m yo, mwen pa ko gen pwodui pou gason, ou se gason, m pa ta renmen pou w pa gad videyo an. Si ke w p ap gad videyo an, please pataje l pou mwen, w ap ede mwen avanse. M bezwen èd nou tout, m bezwen èd ni fi, ni gason, timoun kou granmoun, m bezwen èd nou tout pou mwen avanse. Please, an nou ede mwen avanse, an nou ede mwen grandi. M panse li enpòtan anpil lè yon jèn ap fè efò, pa chwazi rete sèlman fè limenna nan langaj nou, nan tèm ke nou itilize l lan, men li chwazi antreprann avèk kèlke choz, kòman li chwazi entegre li, ok, se sa m te vle di, li chwazi entegre li nan yon aktivite ki pa negatif, li bezwen èd nou tout pou li avanse. Please, pa kite videyo an san ke ou pa pataje li. Ou pa bezwen achte nan men mwen, men alèd ke ou pataje li, ou ka fè m jwenn yon moun ki achte. Oubyen ou ka fè m jwenn yon moun tou ki pataje videyo an ankò. Please, pataje videyo an pou mwen, an nou ede mwen grandi. Sa se yon water wave li ye. Mwen gen, e se pa li m gen disponib, mwen gen lòt ki disponib, mwen pral mezire yo, mwen pral montre nou sa mwen gen ki disponib. Si ke w pa jwenn ladan yo ke ou renmen, please, ekri mwen, w ap fè kòmand sa ke ou bezwen an, epi w ap jwenn li nan men m. Dakò? Ok, mwen menm mwen pa kole perik mwen jan mwen konn di nou. M pa kole perik mwen, mwen pral montre nou a ki kòman perik yo vini avèk elastik. Men pou moman mwen gen sèlman perik lace frontal. An nou swiv ansanm avèk mwen. Mèsi. Ok, jan mwen sot di a, m pral mezire 4 perik. Sa se lace frontal, sa se 14 pous. Sa se 14 pous, se bòb yo ye, m ap mezire 4, m ap mezire 10 pous, 8 pous, 12 pous, epi 14 pous. Men elastik lan. Gen lòt fòm elastik. Kisa w bezwen? Ou bezwen pou, ou pa bezwen kòl. Ou sèlman bezwen pou elastik ou byen fèb. Kòmsi pou elastik ou byen kenbe. Si ke elastik lan twò gwo pou tèt ou, ou ka retounen koud li nan mitan. Gen lòt modèl elastik ki tou vini avèk pens pou yo tache. M pa ko gen elastik sa yo, men pwochèn fwa mwen swete ke mwen gen yo ki pi bon toujou ke ou ka tache li. Epi, perik lan vini avèk pens. Jan m sot di nou an, se lace frontal, lace frontal, li ka trase de zòrèy isi a isi. Li ka trase tout la, ou ka fè ti kouri jan ke ou te wè an toujou. Se menm bagay lan ou ka fè. Sof ke chou li ka fè an, se chou ba, rezon li pa full lace, li pa ka fè mitan tèt. Sa nan tèt mwen an, se yon full lace, pou moun ki konn gade m, nou gentan konnen sa deja. Ok, mwen pral mezire 14 pous lan, li ka fè tout modèl, menm jan full lace lan tou ka fè tout modèl. Sof ke mwen di nou pou chou an, l ap difisil pou li fè bèl chou. Ankò, li genyen pens pou ke ou tache li, li vini avèk pens. Epi se konsa, ou ka toujou chwazi kole perik nan tèt ou. Sa depann de ou menm. Men mwen menm, mwen pa kole li, ok? M pral mezire l, se yon bone nwa ki nan tèt mwen, m pral montre nou. M ap toujou rete la, met yon bone nan tèt mwen, m retire pa m nan. Kounya, m pral mete sa. Ok, jan m sot di nou an, w annik mete perik ou. Ou pran elastik lan, ou rale. Mwen swete ke videyo an pa twò long. Ok, perik lan, li pa ko gen mèt. M pa ka retire sa yo. Yo pa pou mwen. Perik lan pa pou mwen, m pa ka retire. Se konsa, perik lan ye. Li ka trase de la a la. Ok, ban m montre nou trè rapid. Oh la la, ki. Ok, ou bay. Cheve an soup, soup, soup. Nou wè? Èske nou wè? Cheve an pa sòti. Ok? Soup, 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 soup. Jan m sot di an, ankouraje mwen, pa sòti sou paj an, pa sòti sou videyo an, pa ban m yon like, e pa sòti sou videyo an san ke ou pa pataje li, paske m bezwen sa, ou pa bezwen ban m like, men pataje li. M bezwen l anpil. Wè, sa se si w ap fè chou. Epi, cheve an, tank ke ou lave li, ou mouye li, l ap vin vrèman founi, l ap vin, Kòman m te ka di sa, m bliye kòman wi. Paske lè li mouye, lè li mouye, fèk mouye, l ap parèt fen, fen, fen. Oh, m pa vle videyo an twò long, paske se yon ti videyo de pwomosyon. Bon, mwen itilize peny sa pou mwen trase yon pati ankò nan cheve an, jis pou m montre nou. Ah, m pa byen wè non, men chouchou m yo m pa byen wè, paske ou konnen cheve an soup, li pa ko ka kenbe, se ou k pral ba l fòm, fason w ap penyen. M pa wè miwa a pa kote m non, Jezi, miwa jis la, pou mwen byen wè. Èske m ta Lòt, m ap montre nou sèlman nan sa, epi m ap sèlman montre nou chak longè pous yo pito, paske m pa ta vle videyo a long, ok? Ok, m pa ta vle pou videyo a twò long. Jan m sot di nou an, sa se yon, wi. Sa se yon 14 pous. Li pa ko retire, li pa ko retire, nou p ap, devan pa ko retire, til lan pa ko retire, nou pa pran, ok? M pral mezire rès yo, 10 pous, 12 pous. Ok. Se yon cheve bòb. Wè. Èske nou? Li pa bezwen kole. Li pa bezwen kole. Se sa. Sa se 14 pous bòb. Ok. 14 pous bòb. Hay, ok, m pral mezire lòt yo, montre. Sa se 8 pous bòb. Jan m di nou an, tout se lens fwontal de 14 a 8. Ok. Sa se 8 pous bòb la. Retounen ka fè chema ankò, oubyen ou ka chwazi ouvri li de bò. Kèlkeswa kote ou ye nan Chili, ou bezwen youn, ekri m pou li, w ap jwenn li. E menm si w pa Chili tou, ekri m, w ap jwenn li. Sof ke pou Ayiti a Sendomeng, m pa ko konnen kòman afè shipping nan ye, paske li ka koute mwen twòp, m pa ko ka pale de sa. Men lòt kote ou bezwen, w ap jwenn. Sa se 8 pous bòb. Ok, m pral montre nou 12 pous lan trè rapid. Ok, sa se 12 pous lan. Sa se 12 pous lan, li pa t ko mouye menm. Tanpri, pataje videyo an. Si ko gad videyo an jis la, make Team Edmond nan kòmantè a. Ay, padon, Team Dadou, paske la se pa Edmond ki la. La se Dadou ki la. Epi, non, non! Please, no! Ok, sa se 12 pous lan. Sa se 12 pous lan. M pa tèlman mouye, m sèlman ap montre nou. Ou retounen ka fè menm dizay yo, se menm bagay la, menm jan, san li pa kole, san li pa kole. M pa ka retire til lan, jan mwen di nou an, paske se pa pou mwen yo ye. Se pou vann. Ok. Fè kò nou bèl. Epi, nou ka wè lashes ki nan zye m nan. Se pa pou mwen, se fo. Nan Dadou Boutique, w ap jwenn. Nou ka wè mes chouchous, mwen pa retire plim. Cheve an still rete tough. Cheve an rete tough. Ok, ban m montre nou. Mwen gen de kalte. Vwala ki nou wè yo. Se yo menm. Ok. Ok, ban m al montre nou. Ok, sa se 10 pous lan toujou. Se avèk sa m ap tou mete fen nan videyo a. Mèsi avèk ou menm ki gade videyo a jis la. Mèsi a ou menm ki pataje videyo a pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Mèsi a ou menm k ap pote mo ankourajman pou mwen. Biznis pa fasil. Men, m pa janm dekouraje yon moun rantre. Mwen menm ki fèk kòmanse, mwen gentan voye achte m pèdi l. Sa gen 2 mwa la kote mwen voye achte. A no jou m pa pran nouvèl moun yo, m pa konnen kote kòb lan pase, sof ke Bondye pèmèt mwen reyachte ankò. Lè w tonbe, lè w ap fè biznis, renmen biznis w ap fè a, lè w tonbe, pa ret atè. Avantaj ou genyen, depi w leve, Bondye ap pran swen w, l ap pran swen biznis ou. Men, depi w tonbe yon fwa, ou abandone nan biznis, ou p ap ka fè biznis. Jan mwen di nou an, mwen pèdi kòb machandiz deja. Mwen fè kòmand. Men mwen kontinye paske mwen konnen sa m vle, mwen kwè nan biznis e kèlkeswa jan sa ye a nan biznis, mwen panse ke mwen ka gen yon bon avni demen si Dye ve. Ok, sa se te 10 pous lan, mes chouchous, se toujou menm ti bagay la ansanm avèk elastik lan epi se toujou menm sa. Mèsi, mèsi anpil, mwen renmen w anpil, mwen konnen ou menm tou k ap gad videyo a, ou renmen m anpil. Please, si w renmen m vre, si w ta renmen m avanse, si w renmen ede moun, ede m. Kòman w pral ede m? Sèlman klike kote w wè ki make pataj la. Pataje li nan Facebook ou, pataje li nan Instagram, nan kontak Instagram ou, pataje li nan kontak WhatsApp ou, pataje li nan kontak, nan stati WhatsApp ou, pataje li pou mwen, an nou ede m avanse. Mwen renmen nou anpil. Se te zanmi pa nou, Dadou, ki rantre lakay nou. Jan mwen di nou an, se te yon ti pwomosyon ke mwen te vin fè pou cheve bob. Men, si w gen bezwen lòt stil, toujou kontakte mwen, w ap jwenn tout stil, tout pous ke ou gen bezwen. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil..